Pèp ayisyen, ke lapè Bondye sou nou sou 4 kwen planèt la. Sa ki anlè a yo toujou branche m di nou, epi m di nou gen ayisyen tout kote, epi m di nou gen ayisyen ki chèf tout kote. Bon, on ti koreksyon pou ou Louko. Ou konprann? Fas de vajen. W ap di konsa, si yon moun pran yon bann milyon, mete l nan bwat katon pou voye Ayiti, y ap, Ameriken ap gentan konn sa, kòman yo fè pa konn ke zam ap antre? Enben w a di m, lè pil dwòg dilè Ayiti yo ap voye dwòg Ozetazini yo fin vann li, kòman yo fè kòb la antre? Hein? Si Ameriken t ap pran kòb la, w a di m kòman yo fè kòb la antre? Ayiti s on, menm pa, m pa ka menm di w yon paswa, Ayiti s on tou. Tout bagay antre ladan l nèt. E sa m di a m siyen dèyè l. W ap antre mò, w ap sòti mò. An Ayiti. Pa fwontyè e pa dlo. Pa lè tou. Tout bagay. Ayiti pa peyi. Paske si Ayiti te peyi, Boulos t ap lan prizon. Li pa t ap ka ap ouvri dyòl li ap pale lan radyo, ap sal figi pèp ayisyen an. Poze la. Jenès trantèn nan, jenès ki gen trantèn, 35 an, menm sa k rive ak, ann di, 39 an, fen trantèn nan, jenès sa, sa l konnen? Li konnen yon grenn bagay, destriksyon, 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 se sa l konnen. Li pa janm aprann anyen dòt, paske se sa nou ba li. Se sa nèg, pil nèg Boulos, Apèd, Bekè yo ba li de 86 a nos jours. Paske chak fwa gon gouvènman k pral mete yon estrikti peyi an plas, nèg sa yo peye yon opozisyon, yo finanse yon bagay pou yo souke bwa gouvènman an pou yo kraze l. Si sa m ap di a e pa vre, gade listwa. Gade listwa pou nou pa bliye kote n soti. Aristide t ap fòme yon bagay, nèg yo bloup bloup kraze l GNB. Men Jovenel ap fòme yon bagay, nèg yo bloup bloup kraze l. Duvalier t ap bloup bloup kraze l. Lame bloup bloup kraze l. Nèg sa yo, se sa sèlman y ap fè. Y ap kraze tout bagay paske yo pa gen enterè pèp ayisyen nan men yo, anndan yo. De 1. Malpwòpte yo bay pou Boulos lan, asasen an, ou konprann? Teworis lan. Ou konprann? Paske si w ap itilize kòb ou pou destabilize yon peyi, nan tou lè peyi di monn ou se yon teworis. Al eseye met dife nan lari an Frans, nan lari Etazini, nan lari Kanada la, bloke lari a dife avèk barikad, kraze voye machin polis pou wè sa y ap mete w. Sa y ap mete w. Ou konprann? E sa w ye. E ajans dentelijans nasyonal la obligatwa nan peyi a. Pou vòlè kankou nou yo lè n ap pale nan telefòn pou n destabilize peyi yo. Bann lelit vòlè. E nou k destabilize peyi a chak ane. Kounye w ap vin ouvri dyòl ou di ke w gen kontak avèk anbasad yo. Men nou konnen w gen kontak avèk anbasad yo e lakay ou yo manje. Se poutèt sa anbasadè yo fò yo gon lòt fason pou yo prezante yo, pou yo akredite yo nan peyi a. Ou pa ka pran nenpòt ki anbasadè. Nou pa ka pran anbasadè rasis vin ann Ayiti. Ou pa konprann? Pa gen bagay konsa. Tout anbasadè k ap vin ann Ayiti fò l gen yon sansibilite pou pèp la. Sinon, pa aksepte l. De 1. De 2. Boulos tèlman misye panse ke se yon entelijan li ye, misye ap itilize kounye an la de strateji salopri menn. Misye di w konsa ke li pral chita, li pral chita avèk gouvènman an san kondisyon. Sètadi se yon gwo bagay bay moun yo renmen atravè lemonn lè w pral chita san kondisyon, san kondisyon. Men w ap chita sou tab lan epi w pap pale tan yo pale retire dekrè yo, sa e pa yon kondisyon li ye? Enbesil! Kiyès w ap pase nan betiz lan? Hein? Nigo! Yo, men nèg sa men, men, yo, se yon gwo asasen li ye pèp ayisyen. Nèg sa pa gen anyen l vle pou pèp la. Ou konprann? Pou nèg la di w konsa li pral chita, li pral fè negosyasyon san kondisyon li menm. Wi, li pral, men lè l chita sou tab la, li p ap pale tan yo pa retire dekrè yo. E li p ap leve sou tab la. Ou p ap leve sou tab la. Paske ou pa anyen dòt menn. Ou se yon zayonis menn. Ou konprann? E sa w ye menn. Ou konprann? Ou se yon kolon menn. Ou konprann? Ou bezwen etabli w sou tèt pèp la. E sa w bezwen fè. Ou konprann? Men, en en. Tan w yo konte Boulos, Apèd, Bekè, Bidyo, tan nou konte! Bat kò nou, bat kò nou, bat kò nou! Tan nou konte nan peyi Dayiti, mwen menm ki di nou sa. Ou konprann? Ap vin di ke dekrè yo, dekrè prezidan yo, Prezidan pa gen dwa pou bay dekrè, èske ki bay prezidan dwa pou l fè dekrè? Enben, e poutèt sa wi nou pa vle konstitisyon an chanje. Paske nou pa ta renmen prezidan an gen dwa pou l fè anyen. Prezidan pèp yo vote a, nou pa ta renmen yo gen dwa pou l fè anyen. Ou konprann? Men menm wout nou fè Aristide fè a, e menm wout sa a nou pral fè. M pwomèt nou sa.